Lanmò Jimmy Danger, anpil medya konfime nouvèl la. Ebyen jodi a nou pral pataje 2 verite sou lanmò Jimmy Danger. Avan n antre nan detay yo, yon ti parantèz tou kout, Jimmy Danger se te yon nèg ki te konn ap bay anpil plezi sou entènèt la, misye konn ap abòde seri de sijè ki te vrèman pètinan, sijè kote misye konn ap kritike yon pakèt pèsonalite piblik, kote misye te konn ap itilize yon pakèt pawòl piman bouk, misye te konn rive sou yon pakèt moun, li pa bezwen konnen l ap rive sou ou. Anpil moun te renmen l, konsa tou anpil moun te detèste misye. Se te yon nèg ki te konn ap choute sou moun, blaze moun, met dosye deyò, fè yon pakèt bagay ke anpil moun p ap janm tolere, fè yon pakèt bagay ke anpil moun tou p ap janm aksepte nan men w. Jimmy Danger se te yon nèg ki te san limit, li pa bezwen konnen kiyès ou ye, depi w panche mal, l ap atake w. Men, gen anpil moun tou ki te pran Jimmy antanke se yon nèg k ap fè blag, se te yon nèg k ap chèche vizibilite, se te yon nèg tou k ap chèche atansyon piblik oubyen lopinyon. Jimmy Danger se te yon nèg konsa l te ye. Premye verite nou sipoze konnen sou Jimmy Danger. Jimmy Danger se te yon nèg ki te malad anpil, misye te gen yon maladi ki t ap ravaje l. Menm lè nèg la se yon pèsonaj piblik, men li p ap janm rakonte w ki jan de maladi l soufri. Ok. Men ke si ke n ap gade kò Jimmy Danger, n ap wè Jimmy Danger se pa yon nèg ki an sante. Jan Jimmy Danger alimante, n ap kapab wè sa nan kò l. Nou wè kò a, se pa yon kò ki an sante, ki anfòm. Si misye al wè medsen, an lagan, y ap di, e Jimmy Danger, ou pa an sante, kò a pa bon menm, fòk ou reekilibre w, fòk ou fè yon jan pou w kapab manje yon lòt jan, pou kò a kapab toujou an sante. E Jimmy Danger bwè anpil alkowòl, e bagay sa yo pa pote kenn anyen benefik pou kò a. Bwè ansanm avèk anpil kontwòl. Le pli souvan, jan de nèg sa yo, yo pa janm renmen al wè medsen, men yo konsome yon pakèt bagay ki kapab deranje kò a. Li vrèman enpòtan pou al wè medsen, al konn sa k genyen, al konn kòman kò a ye. Dezyèm verite nou sipoze konnen de lanmò Jimmy Danger, ebyen sou tout entènèt la, gen yon bri kouri k ap fèt ke yo manje misye, Ayisyen manje Jimmy Danger. Sou pretèks Ayisyen itilize vodou oubyen maji, sòsèlri jan n ka rele l la, ebyen yo manje misye. Èske se vre? Sa nou pa konnen. Li oze devwale dè sekrè, oubyen tou li oze kritike moun, oubyen tou li oze di dè bagay piman bouk sou dè pèsonaj piblik, ebyen sa va fè konnen ke, ebyen akoz de bagay sa yo, yo manje atis la. Nenpòt bagay ki pase, y ap toujou di ke se bagay maji, sòsèlri, yon pakèt bagay. Selon enfòmasyon k ap sikile, ke pwòch Jimmy Danger ta va konfime se manje yo manje sou entènèt la pou pawòl l ap di apwopo dè pèsonaj piblik.